Mezanmi bonjou bonswa tout fanatik mwen yo ki pral tandem aswè a kèlkeswa lè nou pral tande videyo sa. Mezanmi zanmim yo fanatik mwen yo nou pa banm di nou yon bagay byen de yon bagay nap pale. An nou pase sou peyi dayiti. Eske nou pa wè chak kon prezidan etazini an Donald Trump revoke yon moun Jovenel revoke yon moun an ayiti. M pa konnen si n ap swiv sa, si n ap gade de sa. Bon, pou mwen menm, se sa mwen wè. Chak kon Trump revoke yon moun, yon gwo tèt, Jovenel revoke yon moun an Ayiti. M pa konn si nou wè sa, si n ap swiv sa. Epi, zanmi mwen yo, fanatik mwen yo, k ap tande m aswè a, m ka konprann vrèman wè sa m pral di a, ke se pou tout moun l ap bon, ni pou jenès la, ni pou jenès la, ni pou kèlkeswa moun nan. Paske mwen wè peyi Dayiti rive yon yon moman, li prèske pran fen. Lè m ap pale de fen an, kòmsi peyi Dayiti ap vin rive yon moman, se tankou, m kapab di w, peyi Dayiti p ap itil anyen pou kon pou dyaspora. Paske n ap vin rive yon moman, èpòt nou gen an Ayiti a, li p ap itil nou anyen. Paske Dominiken prèske pran tout aktivite nou nan men nou, Sendomeng. Mwen pa konnen si nou konprann sa, si nou wè sa de bò kote pa nou. Mezanmi aswè a son bèl nouvèl, yon bèl pawòl pou tout moun k ap ay tande nou aswè a. Eskize mwen si nou wè, si nou ta wè tande yon bwi nan videyo a. Se pa fòt mwen. Paske fòde m fon pale de sou peyi a kanmenm. Paske peyi a se peyi pa m li ye, menm si m pati, m kite lontan, ou konprann. Men m pa ka kont peyi a. Paske peyi Dayiti vin rive yon moman li prèske pran fen. Epi jenès yo pa gen okenn valè. Nou pa wè valè jèn k ap mouri. Gen plis jèn ki mouri ke yon moun ki gen 80 tan. Wè y ap kidnape jèn, jèn timoun y ap pran fwa yo. Premye jou travay jèn ti fanm nan, yo tchwe li, ou pa konn nan ki kondisyon li mouri, nan ki kondisyon li pa mouri. Haa mezanmi Ayiti sipoze di yon mo lan sa. Prezidan sipoze di yon mo, premye minis sipoze di yon mo, kòm kounya gon nouvo chèf lapolis, nou pa konnen kisa lap pote, kisa li pap pote. Paske se chak moman Jovenel ap revoke yon moun. Bon, pèp la ankò, eski ke jenès la, pafwa m wè jenès la an Ayiti aktyèlman kounya la, pi gwo diplòm pou yon jèn an Ayiti, se yon viza pou jete kò yo lòt bò dlo, yo pa menm konnen si kote yo prale a, si li bon pou yo, si li pap bon pou yo. Mezanmi, gouvènman an di yon mo pou jèn yo, paske jèn nan vote nou. Epi ankò, ban m di nou dènye bagay ankò. Hum, sa m pral di a pran sans li. Nou pa wè, pa gen okenn gouvènman an Ayiti, m kapab di w ki kyè pou okenn jenès la vrèman vre. Si te gen yon gouvènman ki te kyè pou jenès la, lè yon gouvènman te moute, yo t ap moutre jenès la se pou yo y moute. Paske gen seri de gouvènman lè yo moute, yo moute pou pitit yo, madanm yo, manman yo, papa yo, fanm yo. Kote y ap lwe gwo kay nan Etazini, mete madanm yo, mete fanm yo sou kote. Mezanmi fanatik jenès la leve epi jenès la ankò fò nou sispann pa okipe moun kap vin fè nou ay vote pou 1000 goud nou bezwen yon gouvènman ki pou la pou nou ni nan move tan ni nan bon tan se pa sèl lè nan gon ti bon tan epi ou wè gouvènman an la li la ansanm avèk ou men e lè gen move tan an poukisa li pa ka la tou men lè gen move tan li la pou pitit li pou madanm li pou manman l pou papa l pou frè l pou sè l avèk tout bon zanmi ki bò kote l enben Nou sipoze ret gade sou sa. Epi ankò, ban m di nou yon dènye bagay. Nan ou wè nan gouvènman an Ayiti, depi nèg la koumanse ap pran yon 2, 3, 4 mil dola ameriken, pitit li gentan pa ka lekòl an Ayiti ankò. Haa! Menm yon pwofesè lekòl, depi l ap pran yon 2, 3, 4 mil dola ameriken, pitit Ayiti gentan twò piti pou li pou pitit al lekòl an Ayiti. Si m manti, n a di m manti anba videyo a, epi n a fè kòmantè anba videyo a, e m konnen gen anpil moun ki pral tande videyo a, e nou, m ta swete nou fè videyo sa a pase tou, imaj sa a pase pou kèlkeswa gouvènman an toujou kapab tande li. Epi ankò, ban m di nou yon dènye bagay, pèp la, jenès la, se pou nou wè, ouvè je nou, lajan ameriken an, pandan nan dènye tan an, Jovenel vin desann lajan ameriken, epi tou li desann manje. Poukisa se nan dènye tan sa a, Jovenel ta sipoze reponn kesyon sa a pou nou, poukisa se nan dènye tan sa a li vin desann lajan ameriken, li desann manje, poukisa li te gen tout pouvwa sa a depi lè li te moute, li pa t gentan fè sa? Bon, mwen pa konnen si se yon sòt de kanpay k ap mennen de bò kote pa nou, bon m pa konnen. Mwen, se pa pale m ap pale gouvènman mal, ni m pa nan politik, ni m pa pale de okenn gouvènman mal. Men jenès la, paske jenès la li menm, li gon moman n ap vin rive, peyi a p ap bon pou nou. De pati ankò, èpòt ann Ayiti a. On lè n ap vin rive, èpòt ann Ayiti a p ap itil Ayiti anyen. Nou menm ki kouman ki jèn kounya la, nou lè nou pati, nou kite peyi Dayiti, nou panse n ap tounen nan peyi Dayiti ankò? Non, nou p ap tounen. On moun ki koumanse ap, k ap koumanse vwayaje ann Ayiti kounya, paske yo koumanse ap al ann Ayiti, lè yo koumanse granmoun, ou panse sa k pral mennen yo ann Ayiti? Yo p ap al ann Ayiti ankò. Lè tout granmoun yo fin mouri, yo pa moun moute ann Ayiti ankò. Kou wè mwen menm ki bò isi, ki gen pitit bò isi. Kou wè lòt ki gen pitit ankò. Ou panse pitit nou pral moute ann Ayiti? Sa k pral fè yo moute ann Ayiti la? Hein? Di m non. Ki moun? Yo prale Sendomeng, yo prale nan lòt peyi. Paske yon lè, se èpòt ann Ayiti a p ap itil Ayiti anyen. Nou p ap menm jwenn 10 moun ki desann nan èpòt ann Ayiti. Tout prale Sendomeng. M pa konn si nou konprann sa m di nou an, pèp la. Tout zanmi m k ap tande m nan Pòdepè, Pòtoprens, Okap, Jakmèl, Tigwav, Jeremi, Latibonit, Gonayiv, Gwomòn, Senmak, kèlkeswa kote nou ye a, n ap tande mwen, nou pral tande mesaj la. Si m manti, n a di m manti anba videyo a, n a fè kòmantè epi n ap pataje videyo a, epi n ap abòne avèk videyo a, epi pataje, pataje, epi videyo sa ka rive anpil kote. Paske gouvènman an Ayiti a, li sipoze, ta sipoze kyè pou jenès la. Paske jenès la li menm se yon pyès enpòtan li ye pou Ayiti. Se pa yon pi gwo diplòm li ta sipoze ye pou yon jèn an Ayiti. Epi ankò, n ap di gouvènman an Ayiti renmen nou. Gouvènman an Ayiti pa renmen nou. Gouvènman ki Ayiti ki renmen nou an, li t ap kreye travay. Lè nou fini lekòl, lè pou nou ale nan inivèsite, pou nou te kapab menm kòb travay nou t ap travay pou nou te kapab jwenn kòb pou nou peye inivèsite nou, pou nou te kapab ale aprann yon bagay. Gen nèg yo yo menm, yo gen kòb yo bò isi, nan bank, yo voye kòb yo nan seri bank, kòb yo ap travay yon lòt kote. Kòb yo pa travay an Ayiti. M pa konn si nou konprann, nou wè sa. Mezanmi fanatik mwen yo, n ap vote pou yon moun, yon moun ki kyè pou peyi a, ki renmen peyi Dayiti, k ap fè travay nan peyi Dayiti, epi pitit yo ap lekòl nan peyi Dayiti, epi tout bagay yo gen kòb yo ap nan bank an Ayiti. Pa gen okenn kòb nèg ki nan pouvwa an Ayiti, kòb yo an Ayiti non. Yo nan lòt peyi, y ap pran plezi yo. Ban m di nou yon bagay pèp la. Jodi a m ap pran san m pou m pale ansanm avèk nou. Paske Ayiti se ladan l mwen soti. Ayiti se peyi pa m. Mwen grandi ladan l, mwen leve ladan l. M ka konprann vrèman vre mwen pati, mwen kite Ayiti trè lontan. Men mwen m toujou ale an Ayiti. Paske Ayiti gon pwoblèm kounye a la, yon pwoblèm sekirite. Bon, yon bagay ankò, bandi yo. Bon, pou mwen menm, pou m byen di nou, mwen pa si tèlman. konsi bandi yo k ap fè sa, bon m pa si tèlman bay tèt mwen pwoblèm pou yo menm. Paske se de gwo tèt, se de gouvènman k ap mete, k ap mete, k ap mete seri de moun, k ap bay seri de bandi zam tou, pa janm konnen. Paske menm mwen menm tou si m ta an Ayiti, yon gwo tèt ta parèt bò kote m, ta ban m yon zam, li di m, men konbyen kòb m ap ka touche lemwa, men konbyen kòb m ap ka rantre pa semèn, m kwè, ou wè m pa kache di nou, m t ap pran zam nan tou. Paske m gen pitit, m gen madanm, m gen pitit m voye lekòl, m gen madanm m bay manje, e m gen m bay tèt mwen manje. M al lekòl, m al lekòl, m p ap ka jwenn travay. Sa w vle m fè? M voye kòb, m voye kò m nan pati gang nan. E mwen pa kont yo. Bon, vin rive yon moman, Ayiti, m kapab di w, gang gen plis valè ke chèf. Gang gen plis valè ke chèf. Ki fè m kapab di sa? Pafwa gen gang k ap moute nan televizyon, k ap moute nan YouTube, k ap di men yo kidnape tèl moun, se yo menm ki kidnape yo, men konbyen kòb pou yo pote, sa k pa, sa k kapab vin pran entèl bò kote mwen. Men, mezanmi, men m konnen zam li menm se sèl chèf sèlman ki gen dwa pote zam, ki gen dwa ka pran lari avèk zam konsa. Men si yon moun, si yon chèf ap chache yon bandi, ou wè l nan lari konsa epi nou pa pran l, kisa nou vle di la? Bandi yo gen valè pase nou. Se tankou m kapab di w bandi pi gwo chèf an Ayiti ke yon lame, ke yon leta, ke yon polis. Antouka fanatik mwen yo, se tout sa m gen m te kapab di nou. Paske n ap vin rive yon moman Sendomeng ap pran tout valè nou. Yon lòt pwoblèm ankò, n ap vin rive yon moman, menm moun ki gen pwopriyete kay an Ayiti k ap lwe yo a, n ap vin rive yon moman, nou p ap ka jwenn moun pou lwe kay an Ayiti ankò, paske tout jèn, aktyèlman kounye a se jèn fanm ki lwe kay an Ayiti. Granmoun pa lwe kay an Ayiti ankò. Jèn fanm ki lwe kay an Ayiti. Ou pa gen dwa jwenn granmoun ki lwe kay an Ayiti. Lè dyaspora gen yon jèn fanm li kounye a, li konn lwe kay pou li an Ayiti, mete li nan kay an Ayiti. Kounye a, lè li vin pran, li leve la, li mete li Sendomeng. Ki moun ou koumanse kay fè kòb la sou do nou an Ayiti, sou do nou? Sendomeng ay ranmase kòb la sou do nou. N ap vin rive yon moman, pwopriyetè kay an Ayiti yo p ap ka jwenn moun pou yo lwe kay ankò. Kay yo ap rete la, y ap kraze pou granmesi. Paske tout jèn ap leve, yo kite an Ayiti. Pa gen jèn ki lwe kay an Ayiti ankò. Pa gen granmoun ki lwe kay an Ayiti ankò, eskize m. Se sèl jèn, jèn sèlman wi. Se jenès la k lwe kay an Ayiti. Sa k ap lwe kay pou manman yo, sa k ap lwe kay pou papa yo, sa k ap lwe kay pou yo. Paske yo gen dyaspora ap lwe kay pou yo. Men lè dyaspora leve pran yo, voye yo Sendomeng, kisa pwopriyetè kay yo pral fè? Yo p ap ka lwe kay la ankò, kay la ap rete la, yo p ap jwenn moun pou lwe. Y ap voye kèk moun k ap soti andeyò, an pwovens, pou vin lwe l. Kounye a, lè moun nan, lè pwopriyetè a mande tout 3, 4 mil dola an ameriken, kot malere a podyab, mezanmi, ki sot andeyò, pral jwenn 3, 4 mil dola ameriken pou l al lwe kay pa ane? Si se pa yon dyaspora ki pou lwe, se yon nèg ki nan gouvènman, ki gen fanm nan gouvènman, pou lwe yon kay an Ayiti pou mete fanm li nan kay. Antouka mezanmi, se tout sa m te gen pou m te pale ansanm aswè a. E m ap tounen avèk plis enfòmasyon sou dosye sa a toujou. E m ta swete pou nou pataje mesaj la. Epi pou mesaj sa te kapab rive plis kote nan gouvènman, paske peyi Dayiti la ap vin rive yon moman li pa bon pou peyi a. Èpòt la n ap pèdi èpòt la paske Sendomeng ap pran tout dyaspora antre lakay yo. Mezanmi gouvènman se nou menm ki pou chache yon jan pou nou jere peyi Dayiti pou nou pa pèdi valè nou kòm yon ti pèp nwa ki premye pran endepandans. An nou RD peyi nou. An nou RD peyi nou. Si w wè prezidan Obama te bon, Ayiti pa bon. M te kapab di w tranbleman de tè a te pase an Ayiti, valè kòb ki te ranmase. Ayiti poko, Ayiti pa janm sove, Ayiti m pa kwè Ayiti ap sove ankò. Paske on prezidan nwa, prezidan Etazini, premye fwa sa fèt dan listwa, ou wè li pa janm met pye an Ayiti. E li ta sipoze vizite tout ti peyi nwa, kanpe ansanm avèk nou, kanpe ansanm avèk nou epi fè yon bagay pou peyi Dayiti ki te RD Etazini pran endepandans. Non, ou pa jwenn li te fè sa. M te panse li t ap fè li, m pa t panse yon moun blan, m te panse moun, yon prezidan blan pa t ka fè li, men m te panse yon prezidan nwa te moute, li te kapab kanpe pou li te ede an Ayiti. Sa pa t janm fèt de bò kote pa li. Antouka mezanmi, se tout sa m te gen m kapab di nan videyo sa a. Yon moun ki renmen videyo a, ya di m kisa yo panse, ya di yon kòmantè anba videyo a. kèlkeswa sa yo gen pou yo di a, epi ya di m de kisa videyo a pale, si sa m di a, si se manti, si se verite, epi ya di. Antouka, mezanmi fanatik mwen yo, mèsi bokou pou yon bèl jou ke nou te pale jodi a. E lè, kèlkeswa lè nou pral gade videyo sa, m ta swete nou di yon bagay de videyo sa. Mèsi bokou. A la on lòt pwochèn fwa ankò, n ap vin avèk plis enfòmasyon. Mèsi, babay. Bon, dènye bagay mwen te gen pou m te di ankò, m ap di pou kèlkeswa gouvènman an Ayiti, si nou gen yon pitit nou, yon bandi kidnape l, yon machin ap soti an pwovens, yo vyole tout moun nan bis la, epi timoun yo pa ka vyole, epi yo ba yo dwèt. Nou menm ki gouvènman nan gouvènman an Ayiti a, ki yon prezidan, ki yon premye minis, ki yon chèf lapolis, ki yon senatè, lè nou tande yon bagay konsa fèt, yon bagay konsa ta fèt, yon pitit nou, yon manman nou, yon sè nou, yon kèlkeswa yon fanmi nou, kijan nou t ap santi nou? Ki reyaksyon nou? Kisa nou t ap fè nan kondisyon sa? M ta vle pou youn, kèlkeswa yon moun ki nan gouvènman an, pou reponn kesyon sa pou jenès la pou mwen silvouplè. Paske bagay la koumanse twòp, bagay la koumanse twò di an Ayiti. Mwen ta vle pou kèlkeswa moun reponn kesyon sa pou mwen. On pitit ou, on manman w, yon sè w, yon bandi k ap te kidnape l, epi yo pran l, yo vyole l, epi yo pran li, yo tchwe l ankò, y al lage l nan yon bwat fatra. Yon machin k ap soti an pwovens, bandi kanpe l, yo vyole tout fanm ki nan bis la, epi timoun ankò, yo pa ka fè, yo pran yo bay dwèt. Kijan n ap santi nou lè nou tande se bandi ki fè bagay sa? Ki reyaksyon nou? Kisa n ap voye nan zòn sa kote bandi sa fè bagay sa? Antouka mezanmi, m ap ret tann repons nou tout ki pral tande videyo sa, s on bèl nouvèl e anpil moun m ta sipoze yo bay kòmantè anba videyo a, di yo kisa yo panse. Mèsi ankò a on bèl nouvèl mwen parèt, n ap tounen avèk plis enfòmasyon ankò paske m te bliye di sa nan videyo a paske fò te m add sa pati sa nan videyo a kanmenm. Epi, mwen te bliye di yon dènye bagay nan lajan ameriken an. Lajan ameriken an desann e li pa bon pou jèn nan. Pafwa, lè jèn nan pral mande yon viza, dyaspora a redi di pou voye yon kòb, yon viza pou jèn nan al mande. Lè l rive, yo pa ka bay lajan an ameriken, yo ba li an goud. Kounye a, men kòb viza w voye, dyaspora voye ba li a, pa menm enough pou l achte lajan ameriken pou jwenn viza a. Pou ki rezon gouvènman an ap fè pèp la sa, ap fè pèp la soufri sou pati sa a? Pèp la sipoze resevwa lajan l an ameriken, paske dyaspora travay di, si moun nan, si dyaspora voye yon 50 dola pou moun an Ayiti, moun nan gen dwa pa vle chanje tout 50 dola a, li gen dwa di l ap chanje 20 dola, li kite 30 dola yon kote. Mezanmi m ta swete pou nou kanpe nan pati sa. Kèlkeswa yon moun ki pral mennen kanpay pou prezidan, mennen kanpay sou lajan ameriken an pèp la pa ka resevwa an ameriken. Pèp la sipoze resevwa lajan an ameriken. Si li pral mande yon viza, moun nan voye kòb la ba li, se achte pou l achte kòb ameriken an. Epi kòb ameriken an, ou pa menm gen kòb pou achte l. Ok, y ap di Ayiti pa gen kòb ameriken. Ok, moun nan voye kòb la an ameriken bay moun nan, moun nan li menm, moun nan jwenn li an goud. Si li bezwen lajan an ameriken, se l achte pou l achte. Kote yo jwenn kòb ameriken sa pou pèp la achte an ameriken an? Kote yo jwenn li ankò? Mezanmi fanatik jèn yo, leve, ouvè je nou gade pou sa. Kèlkeswa yon prezidan ki pral mennen kanpay pou Ayiti, pou prezidan an Ayiti 2021, mennen kanpay sou lajan ameriken an, pèp la pa ka resevwa an ameriken. Pèp la sipoze resevwa lajan an ameriken. E anpil moun ap kontan avèk kanpay sa ou pral mennen, yo ta vle toujou resevwa lajan yo an ameriken. Antouka m te retounen m te di bèl sa pou m ade nan videyo ankò. Mèsi bokou. On lòt pwochèn fwa ankò, m ap tounen pou m di plis enfòmasyon. Bye.